Se pou tande, m tande sa w di a wi kòmè. M tande sa w di a. Men m di w m pa apresye sa. Sa w fè a m pa apresye l. Paske m te gentan wè ti bebe a avan. Se mwen k t ap trete l. Se mwen k t ap trete l. Èske m pa t pale avè w de sa? M te di w ti bebe sa se mwen k ap trete l. Mesye m fè semèn nan m ap ri. Paske se medam yo t achte gita, gen youn ki di li. Non, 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 non. La, non, la, ou kòmanse fè m pa fè w konfyans menm. Ou kòmanse fè m pa fè w konfyans, m p ap pale bagay mwen avè w ankò. M di w se mwen k ap trete ti pitit la, se mwen k ap trete ti bebe a, ou gentan pran devan w al trete l. Poukisa w fè sa? Pa t wè m pa pale, m la dèyè pòt la, m ap koute, m ap ranmase zen. Enben, bon, enben kòmè pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou mèt trete l. Si se sa w vle, ou mèt trete l, pa gen pwoblèm. Mwen m pa ka nan fè diskisyon avè w non kòmè. Exact le garçon! Pale sa. M pa ka nan fè diskisyon avè w. Si se sa w vle, ou mèt trete ti bebe a. M pa renmen moun konsa. M pa renmen moun egoyis non. M pa renmen moun egoyis. M te gentan di w se mwen k ap trete ti bebe a, ou pran devan w al trete l. Granma, sa w ye menm? Sa w ye? M tande w ap trete timoun. Donk, e enfimyè w ye? Kibò? Mè wi, ti nene. M te nan medsin wi, ti nene. Sa w di m la? Mè wi. Oh, ou pa t konnen si m te aprann medsin? Nan ki branch ou te espesyalize menm? Èske se nan sikoloji? Èske se nan pedyat oubyen lougawouloji? Kòman ti nene, kisa w di? Mwen di èske se nan sikoloji oubyen pedyat oubyen lougawouloji? E de chantè pale. Kòman lougawouloji a ti nene? Men granma pa ka banm sa cheri, ou pa ka banm sa. E kote w pase w te aprann medsin sa? E fòk ou pa menm rive nan sizyèm ane menm. Ou rive nan sizyèm ane? Non. Se tranble la a non, ret an plas. Mwen m konnen lontan, yo pa t konn voye tifi yo lekòl, se ti gason sèlman yo te konn voye lekòl. Ou pa ka di m ou te nan medsin, kote w pase w te nan medsin sa, granma? E kraze m dyòl li k ap tche l. Dyòl li. Ti nene men ou menm timoun, ou son timoun ki bay pwoblèm wi ti nene. E pa ri pou ri, wont pou wont, wont pou wont granma, ou wè m pa pran nan manti w la. Ou wè m pa pran nan manti w la. Kounye a la granma, ou panse m ta pral pran nan manti. Gade granma, ou mèt bay tout timoun ki egziste manti men pa bay ti nene. Mwen menm wi. Ti nene, enben ou te vle m ba w manti a tou. E ou te vle, paske ou gentan sou men w ap poze m kesyon met sou li ankò. Kounye a, a ki ti granmoun sa w t ap fè diskisyon sa la? Kòmè Viviane wi, vye kòmè sa avè l m t ap pale wi. Ah. Epi tan bouch li gen move sant. Sa w di m la? Tan bouch li gen move sant. Granmoun sa m gentan sou li mèt gwosè bouch li toujou gen move sant. Sa vle di granma moun nan zanmi w, moun nan zanmi w w ap pale l mal bouch li gen move sant. Men ti nene bon genyen vre, èske se manti m ap fè sou li? Èske se manti m ap fè sou li? Bouch li gen vye sant vre ti nene. Epi granma, Lè w wè yo konsa, tan yo renmen pale pre moun. Sa se kòmè Viviane sa. Sa se mès li sa. Sa se defo l sa. Mwen menm ti nene, wè depi, lè li toujou gen foli ofri moun bagay. Depi wè l ban m bwè nan yon bagay, m siye bouch bagay. Depi bouch, depi mwen depi m te gentan wè bouch moun nan gen vye sant ti nene, li ban m bwè nan yon bagay, m ap siye bouch bagay la. M pa bezwen konnen. M t ap fè l tou. M t ap fè l. Depi m te wè bouch moun nan gen vye sant, depi l ban m bwè nan yon bagay, m ap siye bouch bagay la. Men bon ti nene ou gen rezon wi. Bon bouch moun nan gen vye sant. Èske w ka nèg ap bwè nan menm bagay avè l konsa? Fò w siye bouch bagay la. Granma.